Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, nou konnen deja, se zanmi paw y ap ok, ankò yon fwa lakay ou. Jodi a nou fè ti videyo sa pou nou pale avèk jèn nou yo sitou, ok, jèn fi nou yo sitou, paske nou reyalize yon seri de jèn fi, ok, teni yo vrèman pa bon, ok, teni yo vrèman pa bon. Jodi a nou fè ti videyo sa pou nou pale avèw, ok, kòman ke ou ka abiye w. Ok, sa pa vle di lè ou se jèn fi ou di mwens ou se yon jèn dam gen yon konpòtman ou sipoze genyen. Ou pa ka di m ke ou se yon jèn fi ou gen yon nèg k ap pran swen ou epi w ap ekspoze sen ou, w ap ekspoze lonbrik ou, w ap ekspoze tout kwis ou sou rezo sosyo. Pandansetan ou gen yon mari. Lè ou gen mari nan kay, gen konpòtman ou sipoze genyen. Ok? Paske lè yon moun ap gade w, dèfwa ou konn ap poste yon jan, lè moun ap sal imaj ou, se imaj mari w li sal tou. Ou vin fè sa, ou vin pa reprezante anyen nan zye mari w. Sa montre ke ou pa gen respè pou mari w. Kòman w konprann ke ou se yon moun, pa egzanp, ou gen yon mari, ok, ou di mwens ou se yon jèn fi, ou gen yon mesye k ap ede w. Mesye a fè tout sa k posib, li fè w bèl, li fè w klere. Men e pa paske li fè w bèl pou w ap ekspoze kò w, ok, pou w ap ekspoze tout kò w tou ni. Bondye di, labib di, abiye desaman. Sa pa vle di paske m se kretyèn, m pa ka mete m tankou ti granmoun, sa pa vle di m pa rele sou kò m, m pa mete m tankou yon jèn fi, m pa abiye tankou demwazèl, men pandan m ap abiye tankou demwazèl lan, fò m kouvri, fò m abiye desaman, fò m kouvri kò m. M pa ka ap abiye paske m gen dwa ap abiye, ou gen dwa abiye, ok, ou mete yon seri de rad. Menm si ke ou pa oblije met tout kò deyò pou bèl, ou pa oblije met tout vant ou deyò, tout tete w deyò pou bèl, tout kwis ou, tout fòm ou deyò pou bèl. Gen tout fason ou ka abiye pou bèl. Ok, lè ou se jèn fi, ou gon fason pou abiye desaman. Lè w gen mari sitou, fòk ou gen respè pou mari w. Fòk ou gen valè, fò w montre mari w ke ou gen valè nan zye l. Paske m pa di w lè se jèn fi, ou gen dwa abiye lè w lakay ou, ou gen dwa gen yon seri de ti bout bagay, mwen menm, tankou mwen menm, lè m lakay mwen, m mete ti bout pantalon ra dèyè, m mete ti bout mayo ra dèyè, paske m lakay mwen, mwen menm ak mari m. Men lè w pa egzanp, ou se yon moun, w ap mache, gen de moun ki konn avèk yon gason, paske yo di o gason an renmen yo kale kò. Menm si gason renmen kale kò, lè w gen yon bagay ki bon, ki presye, li pa gad, li pa lage piblik, ok? Yon moun ki bezwen yon bon moun pou l viv, l ap pran w, l ap jwi w kòm yon plezi, paske li wè w ap ba li, w ap ekspoze w, ok? W ap ekspoze w, l ap pwofite. Li jwenn ou lib. Li ou pa gen, jan yo di a, li pa gen pye a w ap ba li. L ap ekspoze, l ap gade w, l ap, kon di m ta di la, l ap abize kòmsi sa l ap gade a. Men ann serye, lè ou se, ou panse si ou gon mari, w ap mache avèk mari w, ou met yon ti bagay ra bouda, lè lòt moun ap gade w, ou panse ou fè valè mesye a, ou desann valè mari w. Ou desann valè mari w. Si pandan w ap mache a mesye a epi yon moun gade yo di w gade sa yon moun pral met sou li, li sanble a yon vye bagay, pa respè figi nou. Kòman w ap santi w pandansetan an prezans mari w? Ou ka toujou abiye pou ba mari w cho, men sa pa vle di pou w ap mete ti bout bagay, ti bout vant ou deyò, tete w deyò, flan ou, jan yo rele sa, pibis ou, oubyen devan, pati devan w deyò. Non, li pa enteresan. Epi lè ou se yon moun ki gen yon moun tou, fò w montre ke moun ki ansanm avè w la, ou gen respè pou li. Dayè, yon gason ki bezwen yon vrè fi, li pa pral pran w. Li pa pral pran w. Ok? L ap pran w pou l fè de kou, l ap pran w pou l fè postè. Paske li wè w se yon moun ki ka fè postè, li ka al nan show off avè w. Men l p ap pran w kòmsi pou l fè madanm lakay li. Pou l ba w kòmsi pou l gen yon fwaye, pou l gen yon vi avè w. Ki egzanp ou pral bay pitit ou demen? Etanke yon mè. Kòman ou pral leve pitit fi w, ou pral leve. Dayè yo toujou di w se depi piti, ok, paske le pli souvan jan moun nan leve a, se konsa pitit li pral leve, paske egzanp ou pral bay la, se li timoun nan pral swiv. Si timoun nan depi l leve li jwenn se ti bout bagay ra dèyè kilòt flan l ap mete nan w ap met sou ou. Nou menm tou lè l vin grandi demen si Dye ve, li p ap nwi pou l mete kilòt nan flan dèyè l, paske se konsa l te leve, l te wè manman l ap abiye, ok. Lè ou gen fwaye, ou gen fason ke ou konpòte w, e menm si ou pa ta gen fwaye, ou se yon jèn fi, sosyete ap gade w, pa di ou p ap viv pou sosyete, non sèlman fò w gen respè pou moun ki nan vi w la, fò w gen respè pou tèt ou, ok. Jan pawòl lan di, labib di le corps est le temple du Saint-Esprit, sa vle di kò a ou pa ka mete tout nenpòt vye bagay souye sou li. Paske lè w abiye konsa, ou bay dyab la kote pou li antre, vye demon pou l posede w. Ok? Sa pa vle di, paske m konnen gen anpil moun ki jije, y ap di, oh, ou met fo cheve. Gen moun ki met fo cheve pou li gen yon objektif ki fè l met fo cheve a. Li pa mete l paske pou l fè, paske Bondye di tout sa w ap mete ou pa fè l sèvi kòm yon idòl. Ou ka met yon fo cheve, men ou pa met yon fo cheve ekstravagan. Pa egzanp, m met yon cheve, lè m gade m met yon jòn, m met yon wouj, m met yon ble, m met yon vè, epi m mete pil zanno nan cheve m, oubyen m mete yon zanno nan nen m, m mete zanno nan bouch mwen. Ou ka pèse, ou met yon ti zanno nan zòrèy ou. Men sa sifi. Ou pa oblije, si se volonte w, se chwa w mete l. Men ou pa oblije fè tout yon chèn nan zòrèy ou. Etanke kretyèn, w ap jwenn yon seri de kretyèn k ap met chèn nan pye. Ok? Lè w se kretyèn, ou met chèn nan pye. Ok? Ou te ka toujou mete l, sèt, men lè w se kretyèn, pa bliye w se yon modèl pou mond lan. Lè mond lan ap gade sou ou, li wè etanke kretyèn kòman w afiche w. Li pa ka kopye sou ou paske li santi la prezans di Sentespri pa nan ou. E dayè tou lè ou se kretyèn, depi w ap fè yon bagay ki pa bon, Sentespri ap gentan revele w sa w ap fè a pa bon. Si w wè w fè yon bagay Sentespri pa fè w santi sa w ap fè a pa bon, gen yon bagay ki manke. Ou bezwen al devan Bondye, ou bezwen al priye. Ok? Paske lè ou se kretyèn, gen yon fason pou abiye. Ou pa ka di m ou se kretyèn, ou nan chant legliz w ap chante chèn nan pye w. No! Sa pa fè sans. Ou pa ka di m ou nan legliz, ou nan chant w ap chante pantalon sou ou. No! Fòk ou gen respè pou la parole de Dieu. Ok Se vre ou ka ou abiye desamman men fòk gen respè pou kò a, pa bliye le corps est le temple du Saint Esprit, ou pa ka pran kò a pou fè sal vle ok fòk ou montre ke non sèlman ou gen respè pou Bondye, ou gen respè pou tèt ou, ou gen respè pou mari ou, ou gen respè pou moun ki nan viw lan. Si yon moun li menm se li kap depeye kay pou ou, lap depanse pou ou, lap mete w bèl se vre, men pandan lap mete w bèl la, wap bèl se pou mari w bèl, ou pa oblije ap ekspoze w, tout sa w gen pati kache yo, se mari w ki sipoze wè l. Lontan moun pat konn wè lonbrik moun, kounye a moun nan ap mache tout lonbrik li, tout fòm dèyè moun nan, tout po nwa dèyè moun nan parèt. Ann serye medam, lè nou fè sa nou fè jete lòt kapasite yon seri de lòt fanm. Gen lòt fanm nan, li menm, lè yon lòt nèg parèt nan vi l, li toujou panse tout fanm se menm. Paske akoz de konpòtman nou, w ap gade, mwen, w ap gade yon seri de fanm, y ap ekspoze devan yo. Kòman nou santi nou? Nou sal imaj lòt fi. Fò nou gen respè, fò nou gen un peu de dignité pou tèt nou. Kèlkeswa yon nèg, menm si nou ta fou, nou ta dezespere, nou bezwen yon nèg, nou pa oblije mete nou konsa. Lè nou mete nou nan pozisyon konsa, pa gon bon nèg ki pral bezwen yon bon fanm pou l fè vi l, se nou l ap pran. Yo p ap pran nou kote l pral avè nou. Li gentan wè nou ke nou pa yon egzanp. Nou pa ka leve pitit li, kòman l pral gen fwaye an? Ok? Kòman nou pral leve fwaye a? Antoulèka mes amours, m swete ti mesaj sa te itil nou. Si w te renmen ti mesaj sa, n ap ankouraje w pataje l, abòne si w poko fè sa, epi ban nou yon like. N ap tann ou pou yon lòt pwochèn videyo. Nou renmen w anpil, ke Bondye beni w, epi bon dimanch ak Jezi. Bon e joyeuse Pâques mes amours. Nou konnen tout peryòd mwa a se mwa Pak li ye. Joyeuse Pâques, ke Bondye beni w, à la prochaine, bye bye. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.